internautes, bienvenue sou chanèl paw la, se Cap Mag sou Télé Capoise. Nou kontan prezante ou yon nouvèl edisyon. Jodi a, se fèt dè mè an Ayiti. E s on fèt anpil moun renmen. Yo pwofite moman sa pou yo kapab bay manman yo lanmou. Yo pwofite de moman sa tou pou yo reflechi tou pa rapò a ti mezantant ki konn gen, ou konprann donk, ou konnen antre moun kòmsi ka toujou gen ti pwoblèm. Men, jodi a, nou pral pale avèk tout kouch moun. Nou pral konn egzakteman kòman sa konn ye nan tan lontan, kòman sa ye kounya la. Ou nan Okap, rete konekte paske ekip la pote pou ou tout kouch moun ki pral rakonte kòman fèt dè mè konn fete nan Okap. Ou anvi konnen? Mwen menm m anvi konnen tou, m anvi konnen kòman sa te konn ye. Ann ale! Kite m mennen w! Nou gen ansanm avèk nou yon machann ki ap vann, e m te kapab di sa pou achte pou manman w, bèl flè, ou konprann, anpil bèl bagay, ou kapab pase nan ri 16 la, la bò kolèj modèl la, ou kapab achte bèl bagay pou manmi w. Bonjou manmi, kòman w ye? M anfòm wi, m pa twò pi mal. Ok, dakò. E kòman lavant lan ye la? Li a twò pi mal. Li a twò pi mal. Lavant la pa pli mal? Wi, y ap vrèman fete fèt manman la. Ok, dakò. E premye fwa w ap fè biznis sa? M gen 15 an. Oh, ok. Ki diferans ou ka fè antre ane k pase yo e ane kounye a la? E ane pase te pi bon. Men nan moman la, malgre sa, yo achte kanmenm. Ah, ok. Men ane ki te pase yo te pi bon? Li te pi bon. Ok, dakò. Men sa w panse k fè moun yo pa achte? Moun yo poko gen kòb oubyen y ap vini? W ap swiv? M ap swiv toujou, pou m wè. Ok. Ebyen, e manmi, m swete w bòn fèt. Deja, m swete ke timoun yo ba w anpil lanmou. Mèsi. Dakò, se t on plezi. Dakò. Kòman w ye, w anfòm? Ya, bonswa Nathalie. Kòman w kapab di manman w bòn fèt, pwofite di l lanmou ke w gen pou li. E pwofite mande l padon tou si te fè yon bagay ki fè l mal. Yeah, bon, e moman sa k ap vini la, se yon bèl moman pou tout manman. N ap swete tout manman e bòn fèt paske e ane ki sot pase yo la, yo te pi bon vrèman, men ann toujou konsidere lanmou sa, fèt sa, se youn nan fèt ki pote anpil atansyon pou tout manman. E jodi a, n ap pwofite di tout manman bòn fèt. E manman pa m nan, manman m cheri m nan, menm lè l pa nan pye m, li pa la, men e m ap swete di l bòn fèt. Manman m, ok, vrèman m prale. Ou renmen manman w anpil? M renmen manman m anpil, anpil, anpil. Vrèman, m renmen anpil, anpil. Dakò, mèsi. Bonswa manmi. Bonswa pitan. E kòman sa ye? Kòman timoun yo ap prepare fèt dèmen pou ou menm? E kisa ou espere de timoun yo? Enben, yo pa nan travay, yo pa nan anyen. N ap gade? Wi. Ok, dakò. Konn pi bèl. Sa k fè yo pa bèl kounya a? Eh man. Ah. Enben, pa gen travay, pa gen anyen. Nou pa jwenn anyen, n ap bat pou nou bat bouch. Bagay yo vin pi di. Wi. Nou remake kanmenm ou s on manman, w ap fè komès chabon, èske sa rapòte w? Ou fè ti mwayen ladan, w degaje w ase byen? Enben, w pa rete konsa, men gen de lè w pa jwenn anyen menm. Dakò, mèsi. Bòn fèt, manmi. Jou sa se yon gran jou li ye pou mwen menm antanke jèn e se yon jou ki fè nou tout dwe souri. Se pa yon jou sèlman pou nou di manman yo bòn fèt, men se chak jou pou nou di manman yo bòn fèt, men se yon jou espesyal li ye pou nou di manman yo bòn fèt. M vrèman kontan e dimanch si Dye ve m ap kontan pou m di manman m bòn fèt e m renmen l anpil. Je t'aime mi mama. Dakò. Men ki diferans ke w fè avèk ane ki pase yo e ane kounye a la? Bon, ane ki pase yo te pi bon. Kounye a se pa bon menm. Sa fè w di yo pa bon? Non, kounye a lavi ap vin pi chè. Lavi chè a, yon moun ka anvi ede manman li pa kapab. Yon moun ka anvi bay manman li kado li pa kapab. Men ane ki te pase yo kanmenm, yo te plizoumwen. Ou konprann? Ok. Men malerezman, m pa gen manman m mouri. Men kanmenm, manman madanm mwen la, mwen kapab fè mwayen kanmenm, jan m kapab m soutni l. Men se pa bon, lavi a bon nan moman vre. Ok, dakò. On mesaj pou moun ke manman yo la, pou yo kapab, e nou konnen jan timoun yo ti jan maledve sè dènye tan, adolesan, on ti jan gen dopamin yo ki wo. Bon, sa m t ap di moun, timoun ki gen paran yo la, fò yo ta respekte paran yo, paske menm si paran m rich, pòv, li rele manman. San li, ou pa t ap ka la. Ou konprann? Mwen, m ta swete yo gen respè pou paran yo. M konn wè timoun k ap joure manman yo, k ap leve men sou manman. E tout moun sa yo ki fè sa, Bondye ap modi. L ap modi kanmenm. E kisa jou sa reprezante pou ou menm? E pwofite di manman w bòn fèt sou plato sa. Li reprezante yon bon bagay pou mwen paske se fèt manman m, lè fini se anivèsè m li ye tou. Donk nou pral fèt a de. Wi. E pa rapò a ane ki pase yo e ane kounye a, anfèt, ki diferans ke w ka fè anfèt nan fèt dè mè ke w pase ak manman w? Ane sa pi bèl paske ane pase, an nou di nou pa t tèlman byen fete pase sa. Ok, dakò. Men w pa konn sa k fè sa? Non. Ok, dakò. Men w pa pwofite di manman w jan renmen w, ou pa di kijan manman w rele? Manman m rele Myriam Sylvain. Nou rete Madeline, riyèl Laferrière. Ok, dakò. W a di manman w bòn fèt? Bòn fèt, manman. Dakò, mèsi. Chak jou m fè manman m kontan, so m konnen tout sa l renmen, tout sa l pa renmen. Se apati de konpòteman yo m ap devlope bò kote l, k ap montre ke lanmou m gen pou li, ou konprann? Se son moun ke m renmen anpil, si se pa t li, m pa t ap la jodi a. So, si m renmen vi m, m dwe renmen manman m. Premye moun m dwe renmen sou tè a, se manman m. M dwe renmen manman m avan tèt mwen, paske se li ki mete m la. Si l pa t chwazi mete m la, so, m pa t ap egziste. Sa vle di ke m ap pwofite di l nan yon bèl okazyon sa, se fèt dè mè e demen si Dye vle, avan lè. E manman m bòn fèt. E manman m. Fò di non manman w! Enid Cola, se yon fi m renmen anpil, ou konprann? E Enid Cola, e princess anm sa, tout mwen, tout vi anm sa. E se yon fi ki renmen m anpil, paske e pa lè yon moun, e lè yon manman ap bay yon timoun li manje, edikasyon ki vle di timoun, ki vle di li renmen timoun nan. Men apati de lanmou ke li gen pou timoun nan, gen seri de bagay ou wè manman w fè pou ou, se pa paske li renmen w, se yon devwa l ap fè. Men chak jou manman m pwouve m ke l renmen m anpil. Ou konprann? Dakò. Ok. Mèsi. Nou kontinye ap mande moun yo kòman y ap viv fèt dè mè a, paske nou konnen ke lavi a chè, lavi a di. Nou pral gade pou nou wè kòman egzakteman manman yo menm, kòman sa pral pase pou yo. Bonswa manmi. Bonswa. Kòman w ye? M pa pli mal. Ou anfòm manmi? Wi, gras a Dye. Dakò. Moun ki kote w ye manmi? Mwen moun Soufriyè pou lakil di Nò. Ok dakò. Manmi nou remake ke w ap vann anana. Depi konbyen tan ke w ap vann anana? Depi m ti demwazèl. Ok, èske l rapòte? Èske l pèmèt ou okipe timoun yo? Wi, ake m okipe timoun yo. Konbyen timoun ou gen? M gen 6 pitit. Ok, dakò. Anfèt, kòman w viv fèt dè mè avèk pitit ou, eksperyans lan, kòman sa ye? Enben, viv la, li nou viv byen pase Bondye fè m gras, m pa kouche lopital, m pa kouche nan tiwa mòg la, e m nan lari a chak jou, Bondye fè m rantre, m soti, m rantre, m di Bondye mèsi. Men se pa paske li bon, ou konprann? Se pa paske li bon, paske bagay yo di, timoun yo piti, m pa gen mwayen, m pa gen lòt moun, timoun yo poko ka fè anyen pou mwen, sa fè m ap viv ak Jezi. Ok, dakò. Men papa timoun yo pa la, manman? Papa timoun yo la. Yo okipe yo? Wi, li okipe, li ba yo manje, li yo manje. Men se lekòl la, li ane sa m pa ka peye lekòl, yo pa lekòl. Se lekòl la ki difisil? Wi, lekòl la, li yo pa lekòl. Ok, dakò, manmi. Enben, m ap di w bòn fèt deja, m swete ke demen, si Dye ve, timoun yo e ba w anpil lanmou. Wi, wi, y ap ban lanmou, li y ap ban. Ou di ke ou se moun Soufriyè. Wi, moun Kòman moun Soufriyè fete fèt dè mè? Èske tout moun leve, yo mete manje nan dife, yo manje? Wi, anpil manje. Chante, esplike nou kòman Kòman moun Soufriyè fete fèt dè mè? Yo tiye poul, sa ki gen kabrit yo tiye, sa ki gen poul yo tiye, yo toujou pran poul, yo kit, yo achte diri, yo fè gwo anpil manje, ba timoun yo. Tout moun, tout vwazinaj vin manje. Wi, yo ba vwazinaj. Ebyen nou di sa se konbit. Wi, se konsa nou sèvi pou moun andeyò, moun Soufriyè. Ok, dakò manmi. Enben mèsi ankò yon fwa, bòn fèt dè mè. Enben mèsi tou. Dakò manmi. Nan Okap, moun yo toujou fè afè yo diferan. Nou gen plizyè moun n ap poze kesyon sou fèt dè mè. Nou gen ansanm avèk nou yon mesye ki pral di nou, kòman? Lesly Duvernay. Lesly Duvernay ki pral di nou egzakteman, Duverna ki pral di nou, fèt dè mè dantan ak fèt dè mè kounye a, ki diferans ki gen, e ou menm ki bèl moman w viv avèk manman w? Bon, m ap di bonjou oubyen bonswa tout moun nan, tou depan de lè ke n ap gade videyo a. E se yon bèl plezi e pou ke nou pale enpe de fèt dè mè. Men, e mwen menm m panse, e nan tan ke m pase, paske m fèt depi an 80, 83 yo, m ap swiv, m ap viv sa k rele fèt dè mè. Men de jou an jou, kòmsi w wè se yon degradasyon nan kesyon de fèt dè mè. Paske m sonje lontan, yo konn fè nou pote ti flè, yon ti flè pou manman an. E moun ki gen manman yo ki mouri, yo konn pote yon flè ki mawon, mawon, mov. Yon flè mov. Men m wè jounen jodi a, sa gen plis de 10 an, m kapab di sa pa fèt ankò. M pa prèske wè kote timoun yo ap pote flè pou paran yo. Bon, menm mwen m gen timoun, bon, m pa gen koutim ba timoun yo pote flè pou manman yo. Ok? E sa k fè sa? Bon, depi yon bon tan, nou wè tradisyon yo ale. Gen yon ansanm de tradisyon ke nou te genyen, nou wè yo ale. E lè n di tradisyon yo ale, Men gen kèk fanmi ki kenbe tradisyon yo. Bon, fanmi ki kenbe tradisyon, se enpe fanmi ki minim. Paske sa k gen, ou konnen akòz de sousi lavi. Paske nou wè sousi lavi a li menm, li pa tèlman, li tèlman ap trakase moun yo, paske bezwen primè yo tèlman vin pa ka rezoud. Sa fè ke gen yon seri, yon ansanm de bezwen ki yon ti jan pa t segondè, yo vin pa enpòtan pou moun yo. Paske lè w gade yon moun ki grangou, yon moun ki nan mizè, jounen jodi a yon moun gen paran l, ya menm gen, ban m di w jodi a samdi, men gen anpil moun la k pa wè kisa yo kapab ofri a paran kòm yon kado. Se vre, nou ta kapab di konsa ke fèt dè mè ta dwe fèt toutan, chak jou, akoz de sa yon paran fè pou yon moun, nou pa t bezwen chwazi yon tan. Men pou onore, pou nou make yon jou, nou, moun yo chwazi yon dat pou yo fè boukou pli grandyoz pou paran an. Men imajine w, ou pa wè kisa w kapab ofri yon paran, paske menm ou menm ou pa wè pou ou demen kisa w pral, kisa w pral ofri tèt pa w, kisa w pral manje. Sa fè ke ou vin pa wè kisa w kapab ofri a paran an. Men sa se peyi. Paske nan tout sans. Imajine w, kounye a sèl pi gwo kado w kapab di yon paran an la, nan moman an la, se pou di, monchè, m kontan paske w an vi. Paske chak lè w leve, ou kapab di Bondye mèsi paske ou pa konnen demen. Paske se jou ou viv la, se li w wè an Ayiti. Paske tèlman bagay yo ti jan parèt o nivo ensekirite, fizikman ou nan ensekirite, ekonomikman ou nan ensekirite, alimantèman m kapab di ou nan ensekirite. Jou ou viv la se li w wè. Ok, dakò, mèsi. Ok, sa va. Bon, manman m se Elione Vaillant. Men m swete anpil bagay pou manman m pou fèt sa paske men domaj, se pa sa lavi a te swete men manman m gentan ale depi 2016. Paske m la di menm si yon moun ka wè m ap souri deyò men anndan m toujou gen yon sikatris k ap fini ak kè m paske chak lè fèt dèmen m sonje tout bagay sa yo. Pwofite di manman w bòn fèt, kisa fèt dèmen reprezante pou ou menm? Bon, pou mwen menm an swa, fèt dèmen a se yon gran, gran, gran aktivite ki reprezante pou mwen menm paske m se yon moun ki renmen manman m anpil. Paske se yon moun ke, bon, ki mwen leve ansanm avè l tou. M gen anpil abitid avè l. Bon, m pa konn si lòt moun renmen manman yo, men yon manman fèt pou yon moun renmen l. Menm si l pa fè anyen pou ou, se yon moun ki pote w nan vant, bon, sa anpil bagay. Ok, dakò. Men w pa di non manman w, ou konprann? Fò w di non manman w, e ki moun w ap di bòn fèt. But, manman m rele Edrine Jean Louis, ke li rete Petite Anse. Ok. Se yon moun ke m renmen anpil, anpil, anpil. Ok, dakò. M panse ke manman w resevwa mesaj la. Wi, m kwè l ap resevwa l kanmenm. Dakò, mèsi. Dakò. Anfèt, ou anfòm? Anfòm, wi. Anfèt, jodi a se fèt dèmen, wi, e kòman w ap di manman w bòn fèt la? Bon, pou demen la, se sèlman pou manman m gentan prepare pou m remèsye, ke se yonn nan pi gwo jou pou m ka montre santiman m pou li, amou matènèl an m pou li. Ok, dakò. Èske ou te gen yon bagay ke w fè manman w ki mal, pwofite di l padon? Bon, ase souvan, chak fwa m fin fè manman m fache, m toujou kreye yon okazyon pou m fè l ri ankò. Bon, si m te fè yon bagay ki fache, men yè swa nou pa t dòmi fache, m panse li pa gen okenn pwoblèm avè m. Ok, dakò, mèsi. Nou kontinye pale avèk tout kouch moun, anpil moun pale sou kesyon fèt dèmen, fè diferans antre lontan avèk kounya. Nou gen ansanm avèk nou yonn nan direktè inivèsite nan vil la ki pral di nou egzakteman fèt dèmen lontan ak fèt dèmen kounya, ki diferans ke w fè? Ah bon, mwen menm kontan salye tout telespektatè yo epi abone chanèl nou, Cap Mag. Bon, e sensèman m pa konprann, le temps n'est plus à la fête. M pa konnen se petèt sitiyasyon peyi a epi yon pakèt rezon ankò. Men lè w pale de fèt dèmen lontan, tout moun te gentan wè lè konsa nan tout ri te kòmanse genyen vant de flè, epi san konte reklam k ap mete w opa, k ap di atansyon, se fèt. Wi, men kounye a anyen pa anonse, e se tankou manman yo pa manman ankò, alòske manman yo toujou manman, yo vin pi bon manman, e se manman ap fè anpil sakrifis paske Avèk tan de moman de ensekirite sa, manman yo ap peye sa chè, se yo k ap kriye, se yo k ap di y ap pèdi timoun yo, se yo kè y ap sote. Donk manman yo rete manman, yo toujou pi bon manman, Se yon vòlè ap pran lajan yon granm maten. Afeksyon an prale. M panse ke li gen, fò gen yon revèy nan sans sa, paske sur le plan culturel, bagay la ap depafini, men Ayiti pa ka peri. Donk, depi fèt dè mè atake nan nivo sa, ou santi se Ayiti ki atake. Donk, koutim nou, kilti nou, vrèman pran yon kou la. Ok, dakò. E m panse yon mesaj a tout manman. Tout manman yo rete bon manman, vin pi bon manman menm amelyore nou. E m swete nou bòn fèt. Kèlkeswa sitiyasyon, pa bliye nou menm se sous lavi, se sous lajwa, se sous lavni tou. Bòn fèt tout manman. Bòn fèt a ou menm tou. Fiti manman, si w pa sa, men a se yon moman manman nan yon sans kanmenm. Paske w ka manman. Dakò. Manmi, fèt dè mè lontan ak fèt dè mè kounye a, ki Kounye a la yo pa menm kounye a. Sa vle di m lè w byen gade la kote w wè m ye la, m kanpe la m gen 15 mil dola pou m peye. 15 mil dola pou malad a pitan m. Men m pa wè kote m ap pral pase. M a papa l mouri, men kounye a papa l gen 8 an. Depi l mouri. Depi l mouri. Timoun nan menm vin malad manman. Menm lekòl li pa. M te gen 3, m pèdi youn. M gen 2 la. Ok, dakò. Kounye a la, sa ki fè kounye a la wè m ap vire la, y ap remesi bozapò. Pase yo pa vle pou m ka rete chita, yo oblije vann mwen, lè m fin vann m bay peye. Pou y peye. Bagay yo di, a di pa gen fèt dè mè vrèman. Se sa menm. Ok, dakò. Enben, manmi, m swete ke tout bagay rezoud pou ou menm deja. Bòn fèt. Amen, mèsi bokou. Dakò. Wi. Bonswa, nou gen ansanm avèk nou yon bèl demwazèl dayè k ap fete jodi a, m di l bòn fèt. K ap pwofite di manman l bòn fèt tou paske demen se fèt dè mè, ou konnen moun Okap nou gon jan nou fè bagay yo, pa vre? Donk pwofite di manman w bòn fèt e dèyè mikwo sa, dèyè ekran sa. Ou mèt pale. M ap di manmi m bòn fèt pou jodi a se Ou pa bezwen kenbe l. Jodi a se jou m te fèt, jou de nesans mwen, manman m te pote m 9 mwa depi nan vant. Epi m ap fete, demen si Dye vle pral fèt manman ankò. Se jodi a manman m k ap fè sakrifis pou mwen, pote m nan vant 9 mwa. M santi m fyè e demen si Dye vle se fèt manman ankò pou m adore ti manmi m cheri m nan ankò. M ap swete Kòman manman w rele? Bòn fèt. Manman m rele Fenelon Julie. Tout di l bòn fèt avèk tout lanmou ke w gen pou li. Pa bezwen timid. Bòn fèt manmi cheri, m renmen w anpil pou tout sakrifis w fè pou nou an. Jodi a ou mete m prezan jodi a, jodi a se anivèsè m. E demen si Dye vle se fèt manman w pral fete, m swete w tout bòn fèt manmi cheri. I love you, mwah. M sonje fèt dè mè dotrefwa. Se te yon fèt, se prèske riral. Tout moun lari a, moun ap monte desann, ap pral achte kado, ap de powèm. Paske m sonje, lè m te gen, m sonje, m te gen nyès mwen, lè w tande fèt dè mè, on timoun, lè w tande fèt dè mè, yo tout ale nan, yo sòti kote ki gen plant flè, yo chak vin ak yon bouke flè. Yo vini, yo manman m chita, epi yo tout di, granmè, n ap fete pou. Yo resite de powèm pou manman m. Lè yo fini, yo pran flè yo, yo mete nan tèt manman m. Yo, tout flè yo twouve, bèl flè yo twouve, yo mete nan tèt yo, se kòmsi se yon kouwòn. Epi yo mete flè anwo rad manman m. Epi lè sa a, lè m wè sa, epi mwen menm, epi m di, epi lè m wè timoun yo ap fete konsa, epi m vin pale ak manman, lè m fin pale ak manman, mwen di manman n ap di w bòn fèt. Epi, olye pou m di bòn fèt, epi se de ran dlo k ap koule nan je m. M ap kriye tèlman m wè jan timoun yo fè sa, sa touche m. Epi m di manman, m pa konnen si ane pwochèn, si w a la avèk nou ankò. Epi m ap kriye, m ap kriye, m ap kriye. Li di w pa bezwen fatige. E se ki e fèt. Reyèlman, ane ki vyen, manman m te deja nan simtyè. Alò, se yon souvni ke m p ap jamè bliye. Men se te gen fèt. Kounye a, si gen yon mesaj ou bezwen lanse pou jèn dojodji k ap ki pral fete avèk manman oubyen ki t ap fete, kisa nou, kisa w ta ka voye pou yo kòm konsèy? Ebyen, kòm konsèy, m ta montre yo pou yo gen anpil amou, amou matènèl, paske kounye a, jèn yo kounye a, depi yo gon laj, depi yo rive yon laj, yo panse ke se ke grann pèsòn yo ye. Yo pa met an tèt ke yo toujou sou dominasyon manman yo. Alò, yon manman, se yon pa, se pa pou yon moman, se yon manman, se yon bagay alenfini. Li mèt mouri, w ap sonje tout fason ke li te konn viv, tout fason ke li te konn pale ak ou, tout moral li te konn ba w. Moral m ta ba jèn yo, se pou yo retounen tankou otrefwa, pou yo gen respè pou lè granparan, paske yo pa gen respè pou granparan kounye a. Se pou respekte manman, tant, kouzen, alò lè ou gen respè ou gen respè pou yo konsa, sa son benediksyon, Bondye ap beni vi yo, vi yo ap yon vi ki nòmal, ke Bondye patisipe ak yo, alò m ta toujou di yo pou yo mete amou matènèl anpil nan kè yo. Dakò, mèsi bokou. Jan nou te anonse ou a, nou ap kontinye siyone vil la pou nou kapab konnen kòman fèt dè mè a ye jodi a e kòman moun yo ap fete l. N ap kontinye siyone vil la, n ap kontinye pale avèk nou. Men ou menm, ou anvi gade yon pi bèl edisyon, abòne a chanèl nou an sou YouTube, sou Facebook, abòne a Cap Magazine Haïti. Pa bliye, oh! Abòne a Télé Capoise. Yes, bien sûr, tout aktyalite, tout kilti, tout bagay nèt se sou chanèl sa, se sou televizyon sa ke w ap ka wè l. Ebyen, zanmi m, nou pral kontinye siyone vil la, paske gen anpil bagay nou konnen nou gen pou n pote pou ou. N ap kontinye. Se pa mwen menm k ap di w sa, men de tanzantan nou wè ke sosyete a li menm li ap degrade, gen anpil bagay ki pèdi, gen anpil kilti ke nou te gen ke nou pa genyen ankò. Nan mikwo-twotwa sa, nou pwofite pou n pale avèk tout kouch moun pou n kapab wè egzakteman reyaksyon yo, kijan yo wè fèt dè mè pa rapò a ane ki pase yo. Nou gen ansanm avèk nou yon bèl dam ki pral di nou ki diferans ki gen antre fèt dè mè lontan e fèt dè mè kounye a. Bon, entre fèt dè mè lontan et aujourd'hui, on peut même pas parler de fête. Se yon abim, m pa menm ka di se yon abim, pa gen konparezon. Paske la pa gen anyen. Dayè, gade ti boutik mwen, se yon ti boutik ki vid, ke m dekouraje, m ap likide tout bagay, paske yon dola ameriken, se 30 dola ayisyen. Si w achte yon bagay 2 dola laba, konbyen w ap vann isit? Ou mete frè pou w gen benefis. Ou wè? Donk, men yon fèt dè mè isi a, la konn anime moun, se moun m anplwaye la nan ti boutik sa, gen plizyè 5, 6, 10 moun nan ti boutik sa w wè la ki konn vin ede m. Ok. Men pou evite vòl, pou bagay. Tèlman konn gen aktivite la, men kounye a pa gen anyen. Natirèlman, sa se yon ti boutik ke m ap fèmen. Se nòmal nou wè sa konsa, malgre ke m gen de twa ti kòbèy ki rete, raman yon moun vini yo achte yon bagay pou. Men natirèlman, li pa gen boutik ankò, se etajè k vid. E se sitiyasyon peyi a menm ki fè m likide l. Ou wè lè w ap konpare dola, lajan ayisyen an, goud la avèk dola ameriken an. Ou wè pa gen mwayen vann, fè benefis, pa gen bagay konsa. Epi moun yo pa gen lajan tou. Fèt dè mè a kounye a la, m plis wè moun k ap vin mande, moun, tout ti machann yo nan lari a, se zanmi m, se manman yo ye. M plis ap louvri tiwa m fè sa kado 20 dola, 50 dola, men fèt dè mè a la kounye a. Ou wè, se plis don li ye. Ok. M wè pa gen anyen. On peut pas parler de fête des mères là. Cette année, on ne peut pas faire ça. Oh, mezanmi. Se pa konparezon, une comparaison qu'on peut faire. Pa gen fèt dè mè la. Ou wè, pa gen fèt dè mè. Paske tan an difisil, bagay yo di. Tan an difisil. Ekonomi an pa reponn. Non, ekonomi pa reponn. Moun yo pa gen lajan, pa gon aktivite vrèman aktif. Fèt dè mè a la, otrefwa, tout ti machann nan lari ap pwomnen bèl ti bagay. Gade, te gen pou tout moun ki gen magazen, te pou tout moun ki ka achte ti kado nan lari tou. Te genyen, ou konprann. Men kounye a, si te gen lajan, paske moun yo t ap achte. Bon, si te gen lajan, moun yo toujou anime de bon santiman, yo toujou ap pale de manman, de sa. Men, lè mari ap pale de madanm yo, men yo pa gen lajan. Se pa paske moun yo pa byen entansyone, men yo pa kapab. Malerezman. Ann eseye gade sa, manmi. Nan fwaye lontan, dè zane 80, lè Nan fwaye lontan avèk fwaye kounye a, kòman moun yo fete fèt dè mè? Bon, mwen m sonje nou, mwen je viens d'une famille de sept enfants. Mwen m sonje fèt dè mè davans n ap prepare sa. E frè m yo, sè, pi gran sa k ap travay bay pi piti lajan pou yo achte, prepare. Se chak moun ki vin prepare ti kado ban manman w. Lè fini nou, sa ki konn ekri deja, nou konn ekri powèm. Manman, se te plezi pou ekri ti bagay, epi pou vin kanpe, vin resite yon ti powèm devan l. Li chita, ou mete l chita, epi w ap resite yon ti powèm devan l. Sitou dimanch, lè l sot legliz, epi ou chita, epi pou w ap resite ti powèm ou, epi pou w prezante kado ou devan l. Men konnya la, Men, bon, m pa di ke dans certaines familles, timoun yo pa pale de manman, paske moun yo vini la, ti malere ki pa kapab, y ap mande w, yo ka achte sa yo vle, yo toujou panse a manman yo, yo toujou gen de bonnes intentions. Se eta peyi a ki fè moun yo pa en mesure de répondre a bagay sa yo ankò. À certains besoins. Non, yo pa ka reponn a bagay yo ankò. Se pa paske yo pa byen entansyone, non. Men pale de manman, wi, men ekonomikman yo pa kapab. Se sa. A pa gen fèt dè mè nan lari a la. Ou wè tout ti machann yo k ap pwomennen nan lari a, konn ap pwomennen ak ti kado, bèl ti bagay, y ap di w men pou manman yo, wè. Pa gen sa. Dakò. M sonje yo te konn ap pwomennen ak flè nan lari. Fèt dè mè otrefwa, se te bèl bagay sa w di tou. Flè nan lari, moun ap vann, achte, bèl bagay. E fini, Okap chanje. Gade m chita la, mwen se la m fèt. La Okap la m fèt. Moun y ap pase depi maten jis ou fèmen, ou pa menm gon moun ou rekonèt, non. On bann etranje k ap pase nan lari a. Epi gon anvayisman riral, yon bann moun vin lavil la. Se mang k ap, lavèy fèt dè mè, se mang k ap pwomennen nan lari a, ki sa k genyen ankò? Plis, mwen wè se mang ki nan lari a k ap vann. Dakò, mèsi manmi. Peyi a fini tankou kreyon papye ke toutan w ap sèvi avè l, w ap fè pwent li, kounye a nou rive nan efas la, nan gòm nan, peyi a fini. Wi. Oh. Peyi a fini tankou kreyon papye. W ap fè pwent li, w ap egize l, epi l ap fini. Moun Okap fete fèt manman yon lòt fason. E m panse nan imaj ke w sot gade la, gen anpil moun ki pale pa rapò a dantan, kòman sa te konn ye, kòman anpil moun te konn bay bèl ti pwezi, kòman anpil moun te, anpil timoun, ou konprann, yo bay bèl ti pwezi apre lamès, apre legliz, yo pale, yo di santiman, yo ekri anpil powèm. Wi, byen si, yo fè sa. Donk, m panse ke ou menm, ou wè diferans lan pa rapò a fèt dè mè lontan e fèt dè mè kounye a, ki diferans. E anpil moun tou pwofite tou, yo te di manman yo bòn fèt. Mwen menm, malerezman, pa m nan pa la. Donk, m panse ke tout moun ke manman yo pa la, m ap voye yon mesaj pou yo menm, pou yo kapab bay manman yo anpil lanmou, respekte manman e pwofite moman pandan ke manman w la. Paske nou konnen se imen nou ye, yon jou li gen pou ale. Se te Natalia Calix ki t ap prezante ou nouvèl edisyon sa. Ekip la te kontan jodi a ki se fèt dè mè an Ayiti pou n te prezante ou edisyon sa. A la pwochèn pou yon pi bèl edisyon. Se te Naomi Michel ki t ap pwodui e Natalia Calix ki t ap prezante ou li. Mwen kontan prezante li, mwen renmen nou anpil tout moun. Manman, mwen renmen nou anpil. Bòn fèt, bòn fèt, bòn fèt. Pa neglije mete prensip sou timoun yo. Oh wi! M pa ban nou manti, fò n fè sa. Men ki kote nou.